Bon, men fi fanm nan renmen w, monchè. E m pa ba w manti. Men fò w al wè l, ok? Fò w al wè l. Yo, ti fanm gen la ba, se Bèl ti bagay, bèl ti bagay, byen kanpe. Menm konsa avè l, moun sa, lè w ap mache avè l, w ap alèz menn. Ou santi w anlè. Ah monchè, e imajine w, ti fanm nan, m ap leve. Gon madanm nan, m te ka kote gon madanm sa piti. Wouw, men. Ba yo manke respè tou. E pa respè papa, e pa respè. Ou marye, fò, M konnen m marye, ba yo marye, fò respekte moun nan wi. Ah monchè, ah monchè. Ba yo pa konsa non, moun nan ba w papye. Imajine w, imajine w si m al nan lanmè fanm, m pa ka fè laplanch tèlman moun nan lou. Men kounye ti pitit sa, gon jan l. Bon ti pitit sa rete menm, kote li ye? Pi lwen la l rete. Bon se pandan prezantasyon m pral fè tout bagay nòmal. Oh! Oh oh! Kote kò marye ye? Madan Landy denyè konsèy m te ka ba ou, kot Landy ye a, fò m chèche l paske Landy se zanmi m li ye, fò w mete w alèz pou w viv ap mari w trè byen. Paske gen moun ki fin kraze relasyon w aprè se yo k pral vin koze avè w pou yo vin wè si Landy t ap mal pase avè w si yo pa t ap byen pase. Met choke pou w resevwa mari w paske mwen Landy e zanmi m m pral chèche kote l ye pou m mennen l ba w. Bon, sa e pawòl pa w, m tande sa w di m yo wi, men m pa konnen. Bondye konn tout bagay, men si e pou mwen menm ak volonte pa m, m pa wè ki moman m kab resevwa Landy ankò, paske Landy blese kè m. Non, ou deja konnen lang ak dan konn gen kont. M te fè l twòp konfyans. Ou konprann? Paske se mete w alèz, nou te gentan fè bèl vi avan, on senp ti bagay moun voye foto ba ou, ou pa ka kraze relasyon w avèk Landy. Men banm di w ti bagay, èske moun sa k voye foto ba li a. Monchè, m pa konn moun sa, m pa ba w manti wè, ke m mande Bondye pou etwal file sou mwen. Moun sa ki voye foto ba madanm nan, m ap jwenn avè l. M ap oh, fò pa di bagay konsa. Oh, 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 Moun nan gentan fè l deja, bay vag. Oh, li gentan fè l deja? Wi, li gentan fè l deja, bay vag. Yo, gen moun e pou sa yo, m ta dwe pou sa Bondye kreye yo menm. Pou yo kraze fwaye moun. Lon, lon, fwaye k ap byen pase, pou sa Bondye kreye yo menm. Moun nan gentan fè l deja, bay vag, gen bagay sa pa bezwen rive la. Moun nan gentan mete w, madanm nan gentan mete w deyò. Paske m renmen lè m vin la m wè Landy poze l la byen alèz avè w ap viv, se byen sa men si kounya on moun chwazi wè voye foto ba ou, ou met Landy deyò, ou mete l deyò pou lòt fanm nan. E gon seri medam nan lari a tou, ou wè yo nan lari a, yo ap mete ti tèt rad tout bagay byen fre. Depi yo jwenn nèg la nan lari a, yo pa bezwen mande l si l gen madanm ak si l pa gen madanm. Se ou menm fanm nan ki nan kay la pou konnen ou gon nèg, moun pa ka deranje w avè l, mete w alèz a mari w. Kote Landy ye a, fò m jwenn li mennen ba ou. Sèl konsèy m te ka ba ou. Ebyen oke bòs Soso. Ke m mande Bondye m sispèk moun sa fò m ap jwenn moun nan baz. M ap jwenn moun nan vre wi. Bagay la pa bezwen rive jiske la. Ben nèg bon e frè m te rive la kòm li te rele w, lè w si w rele w ankò di w pa wè m papa. Ebyen m ap fè sa pou w pase, men fò w pase wè l wi. Mwen menm. Fò w pase wè moun nan monchè ba yo. Bon la se pandan prezantasyon. Men fò w envite m nan prezantasyon sa wi. Ti fanm lejè. Gwo vye bagay. Byen pase papa. Pale de papa. Ba yo, ba yo, ba yo gen bagay ladan yo tou wi. Ki gen ladan? Pale de frè m. Ok frè m. Ba yo gen bagay ladan yo wi. Si l mande w ankò, di w pa wè m. Di w pa wè m. M ap fè sa pou ou. Di w pa wè m. Tande m silvouplè. Poko cheri tande m, tande m. Ban m di w bagay. Mete w deyò! Kisa m pa ba ou? Ou foto ansyen wi cheri. Ou bezwen l nan kizin nan m ba ou. Ou bezwen l nan banyo a m ba ou. Kote w vle l la. Cheri cheri. Kisa fò m nan ba ou anplis menm? Ou foto ansyen. A mete nou. Oh, lòt la rive m fè ti travay. Depi maten m pa fè travay ditou. Monchè. Premyè fwa m pa pale jodi a m pa fè travay menm non. M al gade mesaj. Depi dat li di l ap vini pou jis kounya l poko vini. E frè m pa konn chita. Lè l vini la se pa jan frè m nan retounen ankò. Mezanmi. Se pa madanm Aldo sa ki rive sou konsa, sa k ap pase konsa? Oh, Majori, ou te konn fè wout sa yo? Wi, m te konn fè yon ti pase la. Tèt chaje. M kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w. Sa ki fè w rale konsa? Ou konnen, pwoblèm lavi, chita non pou n pale. Kot mari w? M konnen w konn sòti ak mari w. Ou mèt chita wi, n ap pale. W al ban m ze pitit. Ou konnen. Madan Landy ban m ze pitit, sa k ap pase w a Landy konsa? Ah, Landy gen lòt fi pitit. Landy kite m nan kay la, li di m l al nan repetisyon epoutan manti. Mete vakabon an deyò, mwen menm. Ah ah, pouki w mete l deyò a? Bon, m gen lòt fanm pou m te kite l nan kay la? Èske w gen prèv? Wi, m gen prèv. Kòman fè gen prèv? Kòman fè wè? On zanmi l ki voye prèv yo ban mwen an, li filme Landy. Pitit, m kite sa. Bagay sa yo, m bliye yo mwen menm. Kounye a la, m ap reflechi pou m antame avèk yon lòt relasyon. Gwo fanm tankou w pitit, ou pa ta sipoze chita la ap fè ti figi fanmi poutèt Landy kite w pitit tèt chaje. Mwen menm antoulèka gason ayisyen se sou plim je m pote w. Lè mwen wè ti nèg mwen ki antre misye a la, li fè m kaka m kite l, m pran lòt. M pa nan bay chita, chita, chita ap fè ti figi fanmi pou gason. Bon jan fanm grate pou m, m pa nan bagay sa yo mwen menm. Kisa? Ou poko chanje toujou menm? Non pitit, ki bagay sa? Endekap padap. Mwen m konnen depi lontan m ret la on Landy, on Landy, on Landy. E sa k fè l ap fè stil sou mwen an? On sèl de kou li pa sone non, e de kou li te sone wi pitit. Ooh, mezanmi, gad on ti bout kilòt detaye konsa w menm. Pitit, humm. Lè gen de twa kat nèg pitit, nou ap plen wi. Mezanmi, m pap kapab, m pap kapab nan de twa kat la. M toujou renmen l wi, m toujou renmen l. E ki pa renmen Landy sa pitit. M gen kèk ti zanmi m ki bezwen yon fanm. Gwo tach la pitit. Si w bezwen yon nèg, m ap jere w wi. Alò de sa m wè yo wi deyò a, gwo ti grenn. Jan mwen vle wè l la anfen. Depi lè m te fè ti soti avè l la, depi lè sa m soti wi. Fò m pa t menm konnen menm. Si l konn bagay sa, oh! Sa m pral di l, ebyen kounye a l konnen m renmen avè l, m pa kwè l ap di yon bagay. Alò l ka devan an wi. Depi dat sa l di m ap vini an. Oh, men l vini. Al ouvè pou mwen. Yo fre wi. Nou konn sa yap chache fanm sexy ou wè kounya m kòmanse travay kòm. M pa konn se pou sa Landy te kite m. E vre wi pitit m wè w vin sexy vre pitit ou vin kase wi. Oh pitit lòt semèn nan la pitit lè w wè m ou pap konn se mwen non. Mwen m pa nan fè figi m zo figi m fennen pou gason papa. Oh! Mi amor. Depi dat sa w di m wap vini an. Gracias. Depi dat ou di m wap vini an. Pa fòt mwen cheri, machin te m pat ka jwenn konsa. Ou kwè machin? Ah bebe ou konnen pa fòt mwen cheri. Ebyen n al. Pa nan manti avè w kè. Oh la la kòman sa. Bebe, oh Letènèl papa, ou kwè se mwen. Chita non cheri. Mèsi bebe. Kòman w ye menm bebe? M danje, ou bon? M anfòm, m anfòm. Jan m te kontan wè w. Mwen menm tou, m te enpasyan tou wi. Lè m wè machin nan ap plede pran bok sa m fè kòlè. M fè kòlè. Ou konn sa. Men kot frè w menm bebe, konnen e pou li m vin la menm. Frè m la wi, li anndan chanm nan. Li anndan? Men talè m ap pral al fè ti pale paske w te manke m anpil. M pa konn si se paske m pa wè w lontan cheri. Wi, m genlè sa. Ou trè bèl bebe, ou trè bèl. Mèsi, ou menm tou ou bèl. Cheri m renmen w serye dakò. M renmen w tou wi, men m pa ta swete pou ou pa renmen m vrèman e di w di yo. Baby tout sa m di w se nan fon kè m se pou ou pa fè m konfyans. Men jis m fè w konfyans. Menm jan ou fè pwòp tèt ou konfyans m fè l konfyans konsa tou. M oblije fè w konfyans wi paske w di w renmen m. Ebyen cheri, si ke m pa t renmen w, m pa t ap rele w pou m di w m prè pou m vin lakay ou. Ah bon? Sa te ka ou te fè l pou te pa t renmen m? Non li pa sa. Ou mèt fè m konfyans. Gen anpil gason ki fè l nan manti, m di w sa deja, mwen menm m pa fè l nan manti. M jis se prèv lanmou an sa cheri. Antoulèka madan Landy, an al fè yon ti plenmen pitit. Ey, ban m di w pawòl. Ou wè depi kounya, pa di m madan Landy. Ebyen oke sista, an ale. Rele m nan non m pou w pa fè m pèdi chans mwen, oke? Vakabon sa m vle bliye l nèt. Epi lòt semèn nan wa di m kòman pou m rele w. Wi, m ap rele w pou m di w kòman pou w rele m pitit. Cheri fò w rele fò bebe. Rele fò paske pou li m te vin la. Epi pou m rele l. Depi dat la m pa janm di l sa. Li ka fache wi. Frè m! Li pa Anfen. Wi. Gen la sè. M la wi. Men sista, m pa konprann non sista. Kisa w pa konprann la ou konprann? M pa konprann cheri. Bon ou gentan mete misye chita la. Eskize cheri, ou pa mete fò alèz pa di m ap vin la. Frè m konn tout bagay. M ba w rezon pou m fè sa ou konn tout bagay deja. Non malgre sa cheri, ou te sipoze mete misye chita la. Poukisa freo? Kouman poukisa? Oh mennaj ou chita kot mennaj mwen. Mennaj ou chita kot mennaj ou. Men e nou 2 ak fi la. M panse te mete w alèz deja. Te mete w alèz. Kako di m li gen mennaj. Men pa kot li pa jiska jiska mentnan m poko konn sa k pase la non menn. Ah men m pa bezwen fè nan kòw anpil la fok mwen chita. Se sa pou te fè depi lontan freo. Chita. Si m mache sou m pa kite 14. Tout sa m fè pou mennaj mwen m fè l frè. Oh ou ta fè l menm wi ou ta fè l menm atis. Salut frè. Sa kap fèt? Anfòm gras a Dye. Kijan w ye? Anfòm? M anfòm, m anfòm. Kòman sa ye kòman fanmi an ye? Anfòm. Gade se sa w te gentan monte la. Ah mwen, e gason e oh e gason e monte. Non, m konnen, m konnen. Ah gade koulè tout bon deyò. Ou vin nan peyi m pa renmen sa wi. Pa pa m ap ba w blag konnen, ou konnen m pa loure pitit fi m nan konsa non atis. M pa di sa non, m pa di sa non paske m just m renmen l anpil frè m. Ou renmen l anpil? M renmen l anpil pou li m vin la. Kendy! Kendy! Kote w pral Oh, madan Landy, kòman w ye? Lakay ou m ta pral la wi. Kòman sa ye menm? Kòman bagay yo ye menm? Mwen byen wi, ou ka wè sa. Aprè Landy te vin lakay la wi. E vre? Wi, lè fin rele m nan, m pa pale ansanm avè l, sa te vin lakay la menm. Se di w pakèt bagay de ou. Oh, di m non, sa l di konsa? Sa l di kote w pral avèk gwosè fi sa, bagay ou pa bon, ou pa anfòm, e ti sexy a li renmen, yon pakèt bagay, yon pakèt kòbèy misye ap di menm. Pakèt bagay menm. Sa l ap di yo, m pa wè sanble avè w paske yon bèl moun tankou w byen anfòm, byen nèg konsa tou. Epi nèg a nèg a chaje madanm, chaje pitit nan tout peyi a. Se sa, epi m te di lè m di m bezwen pitit, li te di m li poko bezwen timoun. Nèg a chaje pitit, nèg a chaje pitit nan tout vil la nèt, nèg a chaje timoun, chaje fi, tout peyi a pase timoun yon grenn fi a. Li chaje, li chaje, li chaje. An, lè m di tout moun sa? Lè m di, lè m di. Tèt chaje. Bagay sa yo pou mwen pi lwen m pa pale de yo, m pa pale paske. Bon m vini la, m pa vin fè twòp pawòl anpil non. M jis yon brèf ti rale ba ou. Paske sè w la, m gon bon ti tan depi m renmen avè l frè m. Men nou te toujou fè ti soti ansanm bagay sa yo. Sa w gen la frero? Se pa anyen frero monchè, se pa anyen frero monchè. Se pa anyen man, se pa anyen, se pa anyen byen. Bon, frero m te kontan jès la wi man. M pral soti la, m pral travay. Ok, e prensip yon gason sa, depi w renmen la ou deside chache kot fanm li ye. Non, mwen renmen sa anpil jès. Ebyen ok frero, pa gen pwoblèm, m te kontan wè w wi. Men mwen te kontan wè w, m pral pran la non. N ap pran ankò tande frero pa m. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm atis. Fè pridan nan lari a wi. Ya ou konnen. Cheri, ou konn sa m panse? Fò la jalou. Bon, m pa t janm panse sa non. M pa t panse sa non. Monchè, m pa t di frè m. Si m pa mete m byen ba misye tou bat mwen la wi. Yo la bat ou, pase m la. M pa t menm di si m te konn soti avè w, sèl jou m di l la. Non bebe, bebe, oblije, fòk de, fòk bagay la prale, fòk sekrè a devwale. Bon, m pap ka rete la, se jan m wè misye la, fòk, m ap bat m soti anvan, li pral travay m ap bat m soti anvan. Bon, cheri, n ap fin pale nan telefòn. Dakò, m konnen lè nou ou pa ekri. Ou pral konn di m? Madan Landy ou konnen depi lontan m renmen w. M renmen w pase men Landy pral prezante la bagay la rete fè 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 ri. Landy pral prezante kibò? Ou pat konn bagay sa? Pou ti fanm nan? Ah m te di w Landy pral prezante la ou pa ka rete konsa. Paske mwen konnen depi lontan m renmen w. Kòman depi lontan w renmen m nan? Ou gen rezon wi paske m pat konn di Landy ou tap pale avè m. E paske e sak fè wap banm tripotay de Landy? Ou konn sak pase? Apre de jodi a pa banm tripotay de mari m ok. Epi m ale. An, lè mò lan gen espwa toujou.